E poutan e sòti nou al sòti a madanm mwen lakay la nou prale la. Ah, ebyen sa w panse menm. Jan ou te di bagay yo, n ap jere yo. Ebyen, bon, w ap tou al a pa m nan epi mwen m pral a pa w la. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, frape pa m nan, m ap frape pa w la. A kilè m prale a Greg? M pral lakay ou, m pral pase yon moman avè w kounye a la m Ah cheri, ou konnen kòmsi m gon bagay nou t ap jere, n ap tou jere sa, kòmsi ou konnen kòman bagay la ye, kot fi a cho a e la w tou bat li, pandan nou kwaze w la, n ap tou fè sa. Sa vle di ou pral a limena sa m wè a la? Kiyès ki limena sa? Ah cheri, e pa le moman, kounye a, ann eseye jere sa, ann eseye jere sa, mwen m pral avè l, ou al avè l. Ebyen ok. Cheri pridan ou pa. Gad kijan kè m kontan. Ooh, baby pa fè m regrèt. Mwen panse m pran retrèt. Te ba w tout sa w bezwen, menm ba w tout sa. Bonswa. Silvouplè, m ka fè yon ti chita bò kote w la? Ou kapab wi. Wi, demwazèl, yon bagay mwen te anvi eksplike w wi, menm ke w pa rekonèt mwen, kòm se fi ak fi nou ye, m panse w ka konprann mwen wi. Yon bagay ki sot rive m la, m pa konnen kòman w ka ede m nan sa. Ale, m ap tande w pitit. M sot ap pase anlè a la, m wè yon jenòm ak yon demwazèl ki chita. Mwen, m panse frè a sè yo ye, m panse mennaj yo ye. M twouble. Kounye a la, se menm kote an, m apre yon ti minit, m tande demwazèl la k ap kouri dèyè m, ey, ey, demwazèl, kanpe. Kounye a m kanpe, o, o. Li di m, o, li renmen m pou frè l la, bagay sa. M di, o, m di, kiyès frè sa? Li di, jennonm ou te ki te chita avè m nan. M di, kòman sa? M di, e pa mennaj ou ye? Li di m, non, e pa mennaj mwen. M tèlman etone, pitit. M di, kòman se pa mennaj li ye, bagay sa? Li di m, non, se pa mennaj li ye, se jan paran yo te leve yo wa, o, yo gen, youn gen amou pou lòt. E lè m al kot frè a, frè a di m menm bagay la tou, pitit. Tèt chaje, men sa m te ka di w, m pa kwè si l ta mennaj li pou l ta koze avè w devan mennaj li. Kapab se frè ak sè yo ye vre, paske ou konnen souvan depi moun nan frè ak sè manman yo leve w yon jan, yo ap toujou alèz, y ap toujou alèz, men m pa kwè mennaj li ye, paske si se mennaj li l te ye, m pa kwè l t ap voye mennaj li al koze w. M vrèman twouve bagay sa biza wi, pitit. Ah, sa pa, ou pa bezwen panse ak sa, jis ou renmen jenòm nan ka fè yon fason pou li. Wi, m renmen l. Oh, byen. Renmen avè l, paske si se frè ak sè yo te ye, sa pa t ap rive. Men m pa vle pou pi devan gon bagay non. Ah, m pa kwè ap gen anyen. Ebyen, nou ka rete an kontak. Men nou kapab, ban m nimewo nou. Ban m mete l. Dakò cheri. Kijan w rele menm? Dada. Byen, ok. E ou menm? Sara. Dakò. M ale wi, Sara. Dakò cheri. Mèsi. Dakò. Dakò. Delivre tout kè m ba ou. Se pou jan mwen te damou. Mwen santi m vin yon lòt moun. Men kounye w lage m nan tou. Delivre tout kè m ba ou. Se pou jan mwen te damou. Mwen santi m vin yon lòt moun. Men kounye w lage m nan tou. Te manke m wi, sa regle menm m pa wè w. Te manke m tou wi. Sa k regle menm, sa w regle m, ou te pa rann m pa wè w depi apre dènye moman n fin pase a. M la, m ret lakay mwen paske m pa twò santi m anfòm. Ou pa santi w anfòm? Sa k fè sa? M gen kè plen, m ap vomi, tou sa. Petèt ka kèk bagay ou manje ki rann ou. Ki pwoblèm ou genyen? Ou konn konsa deja? Non, premye fwa wi. Men petèt ou pa pran medikaman, ou konn sa w genyen, men kounye a ou kòmanse fè mye. Non, m pa fè mye. Efò m fè, sa k fè m vin kote w la pou m vin di w sa. Tèt chaje. Enben, kisa ou menm ou panse ou ka genyen ou vin ak? Mwen ansent. Ou ansent? Enben, tan mye ou jan bezwen yon fiyèl, petèt yon ti fi ou pral fè? Kòman ou bezwen fiyèl la? Dayè pou mwen m ansent, m pa ansent pou lòt moun, pa ka mande m fiyèl. Bon, ou gen mennaj pou mwen ou ansent? Wi, m pa ansent pou mennaj mwen an, koz m pa janm al nan relasyon ansanm avèk li. Wi, m pa janm al nan relasyon ansanm avèk li, e m pa wè ak ki figi, ak ki kouraj m pral di l m ansent. Enben, men l konnen mennaj li ye, si l konnen mennaj li ye. Dayè mwen menm. Dayè li p ap janm pran l longè. Ah, e pa kesyon l pa, e pa kesyon l pa kwè. E mennaj li. Mwen menm, ou konnen m gen mennaj, si w pa konnen m gen mennaj. Wi, m konnen w gen mennaj, men avan tou, ou te gentan konn, ou te, mennaj ou te gentan konn sa, but w ap oblije kite l pou w pran responsabilite pitit la. Oh, non, non, m pa kapab. Kite ou di. Oh. Non, ok, pa gen pwoblèm. L ap toujou la, men pitit m ap okipe kòm sa dwa. Non. Epi si m p ap jete. M pa al nan kad jete. Dayè, ou gen mennaj, men kisa w ap fè? N ap fè yon bagay ki trè senp. W ap just di mennaj ou a ou ansent pou li. Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.